nan yon lòt videyo. Kòman nou ye? E aktivite nou? Kijan bagay yo ye? Èske nou pa malad? M swete gras a Dye, m swete tout bagay ok pou nou. Paske mwen m pa ta m renmen pèsòn moun malad, pèsòn moun gen pwoblèm. Paske si nou gen pwoblèm n al malad, nou pap ka gade videyo m yo. Mwen sa fè, tout moun ki sipòte m yo, m ap di nou, ke Bondye beni nou, ke Bondye mete yon pafèt sante nan lavi nou, pou nou toujou gade ti videyo m yo, pou nou abòne avèk chanèl la, pou nou mete yon ti like pou mwen. Plis banm yon ti kòmantè tou. Kòman nou ye menm? Kòman nou pase jou nou? Mwen kontan pou m fè lòt videyo sa. Ti lòt ti videyo sa jodi a. Jodi a, m ap pale nou enpe de mwen tou. E mwen se Miss Carmelle. Mwen pa rantre sou YouTube la lontan. Mwen fèt Pòtoprens, ki se Kafou. M soti kote de Mawotyè. Mwen se yon moun ki marye, ki separe. E mwen gen 5 pitit, 4 fi, yon gason. Fanmi kote mwen soti a, se yon fanmi li 4. Kounye a la, nou prèske kounye a nou rete 3. Sa k fè m retounen di sa? M konn tande anpil moun ap fè kritik. Tankou lè moun nan di li soti, depi moun nan di se Pòtoprens li soti, moun toujou gen pwoblèm. Se paske m pa konnen si se poutèt se yon kapital li ye, moun ap bagay. Malgre l gen dlo, li gen fatra kounye a, Pòtoprens vin trè sal. Sou epòk mwen an, te gen Pòtoprens ki te bèl, ki te clean. Men jiskaprezan, m wè moun yo toujou gen pwoblèm ak sa. M konn wè gwo atis yo ap fè, m konn wè gen entèvyou avèk gwo atis yo, m konn toujou tande menm yo menm y ap di konsa, o kounye a tout moun se moun Pòtoprens. Mwen menm m pa ka ba nou manti, se la m sòti, se la m fèt, se la lonbrit mwen antere, se Kafou. Mwen fèt Kafou, m fè 2 pitit Kafou, mwen marye Kafou, e m ka di m te abite Kafou. A, menm avan m te antre isit Ozetazini. M ap viv Ozetazini. Mwen kontan tande nou. Mwen kontan pou m fè ti pale sa ansanm avèk nou. M tèlman kontan m ap pale ansanm avèk nou, n ap fè m manmòte pawòl yo. Paske mwen renmen nou, nou gade videyo m yo. I'm so happy for that. M renmen nou. M renmen nou anpil, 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 anpil. Paske nou sipòte m. Nou like li, nou gade videyo. M t ap pale yon ti pawòl sou mesye yo, pa tèlman grand choz. M te fè yon videyo de sa, paske m te fè 2 pou medam yo, men m te vle fè 2 pou mesye yo tou. Epi aprè sa, lòt videyo m pral fè, m pral pale sou lòt bagay. Mesye yo, renmen madanm nou, apresye madanm nou. Paske madanm nou se lavi nou. Pa chita ap pran chen, pran chat. Sa se pa chen, men lè w ap pede pran pran, li vin sanble yon lòt bagay. Li sanble se moun ki gen mantalite bèt. Fò nou konsève fi yo, renmen yo, admire yo, damou fi yo, karese yo, fè yo santi se fanm yo ye. Gon de mesye, lè fi a gen twòp tan avè yo nan yon kay, kankou, men kòman yo fè. Tankou, lè yo vin jwenn yon lòt fi ki frèch, y ap pale avèk yon lòt fi, y ap tcheke lòt fi a, yo vin pran madan marye a pa gen okenn valè. Li vin pa ka pale avèk yo, li vin pa ka bò kote yo, y ap pouse fi a, sa k fè sa? Yo di, nan kè yo, nan kè yo, e sa m panse, yo di, te la deja. M pa pran pa avèk te la deja. Men, menm si yon fi te fè 20 tan, 50 tan ansanm avèk nou, nou sipoze renmen madanm kay nou. Lè nou gen yon dispozisyon, se li k ap la, se li k ap kanpe avèk nou. Nou sipoze ba l love first avan n al renmen yon fanm deyò. Fò nou ankouraje l. Li menm pou l ankouraje nou tou. Fè anpil atansyon avèk fwaye nou, sitou lè l gen timoun ladan l. Pou nou kenbe fwaye a, pou fwaye a pa kraze, pou nou pa separe. Mache kouche fi, sa l min? 10, 15 minit ou pral kouche avèk yon fi, epi pou w ap pèdi yon relasyon, Ou set, ou gentan set up deja, epi pou w al pede mache kouche fi, li pa fè sans. Li pa fè sans ditou. Rete avèk madanm nou. Paske m konnen, pou le moman kounye a, m konnen gen plis fanm ke gason. Paske gason yo, gen anpil ki mouri, gen anpil ki, gen plis. Paske mwen menm sèlman, m gen dwa di m fè 4 pitit fi, yon sèl gason. Sèlman m konnen gen plis fanm ke gason. Men nou menm ki fè ti chwa nou, rete avèk madanm nou. Onore l, karese l, renmen l, fè kè l kontan, pa fè l fache avèk li nan tout doulè yo l ap antreprann, rete ansanm avè l. Pa kraze fwaye nou pou fi deyò. Fi deyò a, se yon bagay li bezwen nan men nou. Pafwa gen de nèg ki konn fin kraze fwaye l, l al jwenn avèk yon fi deyò. Ou konn sa fi deyò a konn di aprè? Jan n ap panse lè yon fanm kite mari l, li vin jwenn nou, n ap di sa l te fè mari l la, se li ki pral fè nou an, se konsa fi yo tou, yo panse tou. Aprè kisa w konnen, depi senkòb nan pòch ou a moun deyò a fin manje l, aprè l pral choute w, li pral di monchè al jwenn madan mari w. Al jwenn madan mari w paske mwen m pa madan mari w. Bon w te mèt fè yon dezyèm maryaj. Se premye maryaj la k konte. Paske fi a gen dwa di mwen e pa mwen k premye madan marye l non. Ou konprann sa m di w? Fè efò mesye m yo, konsève fwaye nou. Pou nou ka edike, fè edikasyon pitit nou. Demen si Dye vle pou nou ka yon konseye pou lòt moun ki gen fwaye. Pa kraze fwaye nou pou ti pip, ti krak. Lè nou wè yon bèl fi, fi a gen gwo dèyè, se li nou prale, pa nou an nou te fè chwa l pat gen gwo dèyè, rete avèk madanm nou konsa, se menm bòbòt la yo genyen. Fi nou, lòt fi nou pral pran an, se bòbòt li genyen, li genyen tou. Ou konprann sa m di w la? Madanm lakay nou an se bòbòt li gen tou. Men poukisa nou oblije kite moun nan pou n al pran yon lòt moun? Fè pa w la, si, ok, si pa w la ou pa kontan nan sans li a, fè l bèl. Shopping pou li. Ou konprann sa m di nou? Shopping pou li, fè l, fè l clean tou. Menm jan avèk sa nou wè clean, nou etone deyò a, pou n al kouche deyò a. Fò nou gon moun nan lavi nou pou si demen si Dye vle nou ta gon dekonpozisyon pou moun kanpe, pou fi a kanpe avèk nou. Pa kraze fwaye, relasyon nou deja gon yon fi deja. Depi fi a se pa yon moun ki maledve k ap manke nou dega, pa kraze premye relasyon nou pou okenn lòt fi. Yon sèks k ap dire 15, 10 minit pa ka oblije pou gon fwaye ki gentan set up epi l pa la. Gen anpil jenn ti gason ki bouzen anpil. N ap di se fanm ki bouzen, e pa fanm sèlman k bouzen non. Ti mesye yo deyò a kou bouzen anpil. Yo pa janm fin wè. Kote w wè yo ye la? Pandan moun nan avèk moun nan anndan kay la, podyab, malerèz la, lè l ap pase mizè ansanm avè l, si l gen yon pwoblèm se li k kanpe ansanm avèk li, zye l gentan wè yon lòt kote. Oubyen l al bay manti. Gen de fi ou pral bay manti, li pral pèmèt ou ke w kraze fwaye w tou. Pase depi l wè yon degouden nan men w, li pral fè tenten plis ke sa vle di ke madan marye w la pa ka fè. Ou konprann sa m di w? Ou menm pou kraze fwaye w pou granmesi. Epi li p ap ret avè w, l ap choute w tou. Li p ap ret avè w. Konsève fwaye nou. Sispann al antre nan lòt moun, al bo yo. Gen de pafwa n ap ranmase maladi nan bouch nou tou, n ap pote bay lòt la. Pase gen de nèg ki tèlman smart, l ap fin kouche avèk yon fi deyò, pou madanm nan pa konprann si madanm nan bezwen kouche ansanm avè l, l ap kouche ansanm avè l, pandansetan w pral ranmase maladi pou pote bay malerèz la ki anndan kay la. Mesye, se ti konsèy sa m te pote pou nou. Konsève fwaye nou. Bondye va beni nou. Se te yon plezi. Pase yon bon moman, yon bòn nwi, ke Bondye beni nou. Ok? Se te Miss Carmelle. Abòne, like videyo a. Abòne, like videyo Miss Carmelle la. Abòne mes amours. Abòne. Abòne. Se te yon plezi. Bye bye! See you nan yon lòt videyo.